Pèye Marielle Henry rentre la tibonite. Se pati bagay piti nou, kom nou kone, la tibonite se kote ki pa jwè nou neg. Bon, kis sa pèye mnatal fè la tibonite? Zafeti neg se misteri, mbra li eksplike ou, ou mè trite la. Nan peyi da iti, kit napin nan kontinye ap fè raj, mèdam matmoazèl zè mèsyè, Nan yon operasyon la polis menen yon arrive mette an bakor de divens kidnapen Pamiyo yon, yon polisye, apre an te fin kidnapen, yon ti moun 8 an pandan ke li tap soti l'ekol Plis detay se pou tale kon Jan sa Jansa te anonsen 5.6 milyon dolar li rive La jansa, gouvernement ameriken te promette ansam avek migran haisyen yon La jansa disponib Me koun ya la, kesyon ka pose, eske mi gran sa yo ap arive jwen la jan sa? Kom ti poveb kreol la di, zafeti neg se misteri, chen ki bwese, pa chanm ki te metsi. Se sou parol sa map di ou beyenvini, padan map evite ou rale chez ou chita. Fou kon sa mi enfo pa ou rentre la kay ou se yon plezi, mbral ba ou tout ripota yi sa yo na boti mamit, sa retire, sa mette. Bonjou, bonsoy tout moun, kouman ou ye? Enkanyon lot fwa mabdou mersi, mersi paskou fèn konfians pou nou informe ou, e mersi pou fidelite ou ak pasyans ou, mersi paskou like, mersi paskou abone, e mersi paskou pataje videyo a, sa fèn plezi anpil anpil. Enkanyon lot fwa sou fèn k tombe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pou la, pou video, pa rate oken videyo, se zan mi paw fouk ou. Fouko. Jok yon te anonsè ou matè yon lan te prezante ou yon ti kont kont sa ki se te, papèm gen yon choual mare, di fe pransou li choual la boule, kod la pa boule. Men si a chak fanatik ki te komante, repons nan se chime. An pati krik krak pou nouvo konta ke nou genye. Yon maman gen an pil pitit, kou le pitit yo jen, tout pati kite lme kou yo ap mouri. tout vin mouri nan pil. Pa ezite kite eleman de repons pa ou la nan komantè la, sa pou fè nou plezi, an pil an pil. Panan passage PM nan, ebyen li teke chans fè yon kou de piye nan la tibonit. Ou konen nan la tibonit, chaje gou abitasyon, e ou konen pa borisit, lènek gen pou vwa, konjan pou jere bagay yo, ou fò jete dlo. Ebyen, freze se mien eme, panan passage PM nan, nan la tibonit, li teke chans renkontre ak divers peyizan, e ouè koman, problem ap brase bil moun yo deye. Donk, li pou amet moun yo nan jou kap vini yo la la prezout problem yo. E deja, li gita fe reyn yo kom kwa li pral fonjan pou ke li kap ap bay angre avek moun kap lante nan la tibonit pwiske dosye angre sa vreman ap fe peyizan monte maswife pa deye. Eske sa ap rive realize? En tout ka, nap rete ton, nap suive, paskou konen bel parol, pa vle di, verite pou sa. De envoye spesyal yo rive nan peyi da iti. Jak kem te anonsen nou, e bie, yo teke chans renkontre ak divers akter politik yo nan sosyete sivil la. Ansem avek premier minis Ariel Henry. Kom nou kone, moun ki te si akom anta nan yo goun akon, Ariel li men li goun akon, Chaque groupe, gagne un accord. Eh bien, immédiatement, monsieur, ça, au qui rencontré ensemble avec yo à pas, parce que, logo équipe, e c'est qui des autres qui n'ont savent ou pas qu'à mettre tout ensemble, il y a bataille. les que, ou besoin de au chaque pour qu'on ait qui pas qui est-ce qui a c'est à pas, ou rencontrer tout, après ça, pour faire des pour Donc, eh bien. Lè ki yo te fin renkontre ansama fek tout akte politik e nan vi nasyonal la tou, e eh bie, yo mande pou ke gon fizyon ki fet. Fizyon sa, sa ve di akon ki te deja pren, foun jankrase bagay la pou tout le to akapab feyon sel. Me, an pil moun lonje de wet sou akon montana, paske la dan yo panse gen tout bagay, e se yo dokumen ki vreman, vreman importan. En tout ka, nan prete suiv pou n kone Piske PIA se pou Amerike Se mese sa yo, se skal yo vin fen kopren Se skal dirijan ou yo ap fe Nan prete ton, groshef yo pou n kone Kisa ki pra l pase Enflop 5.7 milyon dola Gouvenman Amerike an flap, 6 .6 dollar, te promet la Ki pra le jwen migrant Haitien yo Disponib sou kont OIM Donk, yo konfime l par émissaire américain, yo, Brian, ensemble avec Gonzalez. Mesdames, mademoiselles et messieurs, eh bien, yo, souligné, dernier vestement, les fait, hier, je à la. Hm. Donc, question qu'a posé Kounia. Est-ce que Mounsao a besoin de l'argent? Ja? Parce que, ce n'est pas juste les dis à nous qu'on est au IM, même la fête, il a l'argent sous nos terres. Ce n'est pas réconcilier. Nous comme ça. Parce que souvent, les organisations débacquées dans le pays d'Haïti, ils viennent d'aider. Mais ce n'est pas vrai. Ce n'est pas vrai. Mais ce que je nous c'est pas vrai. C'est parce que, lès que l'argent est venu, auparavant, il y a le gouvernement haïtien qui est en équipe de volet où il prend l'argent. Quand il y a ça, il vient avec toute l'équipe qui peut faire ça, au vient pour le faire qu'on y a là, toute l'argent qui vient, au moins, monde qui est qui t'es capable de jouer un petit job, ou un samedi, il y en a un petit 30% ou bien un 20%, mais 80% toujours retourner à le dépenser aux États-Unis encore. Ce so n'est pas grave aussi, c'est bon. Son bagaille qui aussi simple. Donc, des mon qui te fait comprendre les te ba baies 300 dollars pour y la caille. Gamin qui dit 10 000 goud yo te rejoins. Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, mes chers immigrants, l'argent disponible, 5.5 millions de dollars est disponible. Donc, pas hésitez checker bi ou IMN pour qu'on commence dispatching na fait pour pa pas gens parce que nos familles mini cartons, nous pa, ou pas, ou pas même ouais l'argent ça passe parce que c'est pas qui disparaît plus facile dans le pays d'Haïti. l'argent ça disparaît dans une seconde ou capable il well, disparaît tant qu'on voit une cigarette parce que si l'argent peut être au caribé à ka passer comme ça pas qu'on dit moudamon monnaie. parce que vous n'avez pas compris et moi je dis à monsieur a volé si on commence à voler mille il volait millions ou ça me dit là mille vini boulet Milyon vini boule kounyan, oh oh, milyon vini, mesyon zye kounyan bral boule. Hey! Nou gen la jen ameno pou nou gagote. A la traka pou la vekaiten. Prevalte si pose vivan toujoun kon sa. Prevalte si pose vivan pou lwè sa kap pase la. Pase an tanke gran moun de regle, gwen e baga ou pati si pose fe. Nas e kamem i pi grabase mateli. O oh, mwen yon chef leta, ka mwen! pour bouillon réchauffer tout. Nous, stupides, nous, même pas ici. Depuis nous, nous mille gouttes, depuis nous, jeune sommes nous, tout va est ok, pour nous. Et nous, nous, tête nous, dans ça tout, et nous, nous, tête nous, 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 sommes mais nous, qui nous, nous, normal. parce que nous, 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 qui nous, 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 ah nous, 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 le peuple. nous, il Prezida Aristide sou prezida mre mapil. Lo alpare di dou. Good morning! Bonjour! Evange ching chen chong! <laughs> ha ha! La kousa wapèp la fe wè! Prezida Titite balè 35 lang. Alatrak kabou la vekaitè. Ha ha! Obre, gano beri mè zè! I love my country! Non mre mè beri mne vre zè. Se mre ma itse. Nou stupide! Nou stupide. No stupide! E w kon sa grav la? Anpil nan nou konen l'ajan la ap boule, oui, men nou eten di, ah, ente, le vole li, <laughs> epi nou alèz avole, sou ba ekonsan. Jounen jodi, ah, tout l'ajan la ton dek tabde ke se, sa, tel pe ite di la baytan, tel pe ite di la baytan, pou ki sa, pou moun ki nan sudyo. L'ajan la sa, ki kote l'fè? Est-ce que nous demandons des rapports sur les coûts de la base et des accords qui ont cherché à pouvoir On est obligé si longtemps. Ah, Dieu, papa, quand on dit pays, monsieur. Donc, dans deux ans, trois ans, on comprend le temps des situations où les gens viennent mal, où ils ne gagnent pas, Et puis, combien de millions 20 20 millions 30 millions 40 millions 50 millions 500 000 million, 1 million Chaque pays a baissé en quantité. Juste pour capable reconstruire le grand sud pays nous mettons pause nous l'autre semaine nous bral le parce que depuis on n'est pas les où bral tomber nos dans l'état les tous à ou ça sous lui là le prend point comment ou ça <laughs> La prend l'argent gens non mini minutes toute la et pou pas loin Rapport des actes partiels de persécution, ce n'est so pas une persécution clavée dans le col, c'est parce que l'elfine volait l'argent pour pour la. une En tout cas, les parisiens calent les parce que dirigeant nous ont trop volé. Ils pilou. Et kouign il est obligé pour les Et des fois, les gens qui ont un petit coble, ils ont un petit un petit Franschman wap gade ba e la Wap di ket meze Me sa sa il Sa di ke nan pe il Li pap jama zadel Fon bagay kon sa hmm. Kome tan do ane nou se moun Gireme ti geto nou tou Ou se burik nou boupi devan Fwese se, se bine me E solit nou poujounen jodi ya Ebe ya Jona gade imaj sa la Nou we ge yon dam Ki yon sem avek yon kosaj nou a E pi nou we yon latriye Yon koken chen si moun A ah, dje la vi sa A ah. Ou kwen se zi Ebyen eh dam sa li genye 38 lane Li genye 38 lane Men li deja mette sou la tebe ni 44 timoun Se fom ki pipe ple nan mod la La vive nan kontina Afrike hein? Li genye 44 pitit Li genye 38 E apen 38 an se pa 38 pral an 39 Dam sa ki sa kite pase li Paran te fosel marye a douz an. Ak yon gason ki genye vintisuit lan. E sof chele blak wap jenja de radot sa yo. Foseti moun marye a on neg. Sa kwa li istwa? Donk, sa ki pral pase l koun ya la. Me, avem negi marye ya, se te neg ki te gen divers fom ak plizye lot piti. Te gen te gen relasyon anvan l. Me neg la vin marye avel. Maman pali, Te esiste se li menm ki pou okipe ti moun lot fami. Ave di ap feyo pou te bali pou l'okipe. <laughs> A la dezen. Tandik el pou kon sak pral pou li. En an apre mariage li, li vi nan set. Le li vi nan set, le li gen trezan. E bien sa ki pral pase, li pral bay nesans avek yon jumbo. E mari sa te telman violan. Nèmpot okazyon fya tagyen etan et palansan mak li popoze kek ide li keme fya lou vè lan bakalot. Apre jimo sa, ebyen eh dam nan pral fè divers triplè, kwadruplè, avek kentuplè. <laughs> eba, eba, snou, lekèl vinaten 25-26, li tege tagyen 4 triplè, 3 kwadruplè, San konte ti moun ki fet gren ba gren yo. Donk, a 38 an, li vin geye 44 ti moun. Lel kon ale l'opital pou lwe koman lte kapaba e rete pou ke li pa fet ti si moun, me a chak fwa lale, nan mouman sa, neg la geta la geyo na konan 51 yo. Ou kwa seze? Koman tan donen li an sent? Nan mouman lpre la kouche ya? Il euh, y a déjà y a un gynécologue qui disponible dans le pays Ouganda qui prend li pour s'il si est capable fait faire ça, aurait les ligatures des trompes. pour madame, la, pas si span, pour une parce que tout autant nèg eh la joue, et bien lui-même, c'est timoun là la métate. Bagay la à l'âge de 38 ans pour une femme. deja gen yon total de 44 simon. Dok, ou ka levon mate la, ou ap chèche, ou ap konte, ou pa, pa kone yo. Non? Mwen mw el mèm mw da blie. Ou, oh, 44 ou fraze se ki soti nan vot. Ou fe ou pa 4 moun. Je l fe bay ou non. En tout ka. Amet an do ne tete par kontrol ou pou met li ou ben jan proverb kreol la dil, bon dje par kont ba eten san se. Nou espere tout bagay chanji. Fransese mwen eme, eh nou ge e yon grozotob resouli nan la ki pral fè yon ti pale ansama k nou. Pou komanse, eksplike an nou koman ou kompran sityasyon peyi da Itia nan mouman. Bon, la, la, la faid kontine. Da preske pa deta. Sète yon deta moribon. Sète evidant. Woy, koman sa, bon gen moun kap dirije, gen moun nan tout posyo, men nan me ki es pou vwa e, jounen jodi ya? Euh, gen moun ki di pou vwa nan lawi, nan pou vwa ban nan lawi, pou vwa Washington, pou vwa ban nan lawi. Les Haitien ont kompletman perdu le kontrol de lor destan. A ah bon, pou vwa se Washington, se Paris, ala <laughs> tra kap ou lave Kaiten, mte panse sete nan me Ariel Andre Micheloui? A ah bon? Je m'en là, monsieur Saïou, c'est pour boîte qui a pouvoir, c'est pas si cause Mais où dit nous nous perdons de destin Expliquez-nous qui ça, ça veut dire. Qui ça nous a supposé faire tout C'est ça qui a passé là. Maintenant, quelle disposition que les Haïtiens décident de prendre pour récupérer ce contrôle, ça, ça dépend d'eux. Ay, nan mouman la bagay yo redwi frem, eske ou pan se sa ki te pase an 1915 nan kapab repoduwi anko? Donk nou kapab subiyon lote okupasyon. Bon, kele te repou okupasyon? Okupasyon vle di okupé, sa vle di yo bal vini ramase fatrapou, yo bal netwaye goupou, nan, nan, yon tou sa le responsabilite. Oh, ok, m kompran sou di ya, sa vle di. Se premye fwa yo te gen entere, men jounen jouti ya yo pa go ken entere, ala tra ka papa. Bon, eksplike nou, pik le ki sak fe yo pa gen entere pou yo o kipe nou anko. Isi les Ameriken yo tou, tou. Ki politisyan yi sek la ki pa refize ambasade Ameriken kwa ke se so. Da e mta pon imajon le, ou ambasade is Ameriken sak la, aposivwa ah, jovenel mou yi san sapat. E tou diyo, tout imajen la. A bon ! Se gwo koze ou di la, oui? son relasyon se vitè ak met, bon, ki sak pa se ki fè ou vin san respè pou nou kon sa? Donk sa ve di ki yo gen tout bagay, epi ou di non, ou vous êtes indépendant, ou vous êtes libre, ou vous savez, vous faites ce que vous voulez menti. Vous comptez bien si vous contrôlez tout. Ok, merci si en pile frem, comprenne. Bon, koman ou pensez nou kapap mette fin ak okipasyon sa? Tiens monson. Koman, koman? Ah, men, sa depende de nou. Koman? Rien de combat non Ça dépend de l'orgue volonté, non Ça dépend de tout un peuple ou de tout... Ça dépend de tout un peuple. Que c'est le monde qui cite, que c'est le monde qui l'autre bord. En tout cas, Frère Pam, qu'est-ce qui dans le pays qui a les têtes élite Qui veut jouer Qui sait ce dans mmh. le monde? De quelle élite tu parles Les élites économiques, politiques, Ça intellectuelles. Pas. Ça n'existe pas. oui. Comment ça, il y a des gens qui ont fait gros l'argent, qui ont économie dans le pays, qui ont à l'école et qui pas l'élite. Ça, ça veut dire, expliquer. Il y a deux ou trois gens dans le pays, dans certains milieux. son pays qui a toujours été un pays de spécimens, un pays d'échantillon, qui sont des individus brillants, des individus qui ont pu réussir dans n'importe quel pays, mais qui choisissent, étaient là, et qui fait travailler travail. Mais en tant que corps social, en tanke konsyans sosyal, en tanke organizasyon jesu politik, sa n'existe pa. Woy, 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 tal, wajounen jodi ya, ou soti pou fè sezisman tou yèm, sa sa vle di, sa ki la ou pa preglanyen, an, oh, an, oh. tout sa ki kon nan la riyo, sa vle di, sou ekip popet ou el, sou ekip kapat ki pa preglanyen ki serye. Kè, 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 kè Je ne vais pas parler sans le corps. Je vais crise qui là, puisqu'on a parlé d'élite. Une crise qui l'a, quelle organisation économique et financière qui dit que le bon poids, qui proposait quoi que ce soit Elle hmm. a tracé pour la vécaille, papa. Je ne sais pas elle non Je pas proposer rien. Bon, bon bo va mettre un pour que nous capables de comprendre bien toujours. On nous prend par exemple le secteur bancaire. Plein de dans le pays. organisation qui représente, qui propose le pays, à un Expliquez-moi. Non, mais il n'y a pas proposer. Il n'y a pas, Non, mais attendez, faire des propositions et puis il n'y a pas de décideurs. Est-ce que j'entends que il y une organisation qui charrie une conscience sociale dans le pays qui dit qu'elle c'est membre de l'élite et qui propose le pays à un projet national Ta n'existe pa. La, nou nan tout sak pa bon. Nou me le ouy. <coughs> a dje la vi. A pa nou pa bi vive. A pa nou tout disparete, me zami. Kel swa diz industriel, kel bankye, kel swa diz ankon komesan importateur, pou la ple pa. Sa n'existe pa. Me elit la. Me serele elit la. A ah bon, m koupran koun ya. Me sampil. Se sa ki elit la. M pou se le an moun elit la. Se le evo el albou le ka otchou, ve etrozisyon, von, le ve korupsyon. Mpo se se te sakte elit la oui? A, ekou sa baka elate el la? Mpo che wè, jwen avon la la litil mwen, pilon pil moun kompran. Kontinye mwen betay toujou nou. Wap jwen, ke se swa nan so e le elit la, ke se swa nan klas mwen ki yon vwa bo diap de popirizasyon de plus an plus, Sipiye sada yon poun paket la dani, wap yon kelkez eleman ki vle foun bagay. Mè s'ke yon regroupe yon organizasyon, avèk yon leadership, avèk yon projè, avèk yon kapasite n'intervention, nou. Ok, frè, pa, pa gen probleme. Ki son panse pou sekte populè ansem avèk peyizan yon? Ki joun wè bagay yon? Mè te wap pou sekte populè, pa yon sa plez ou vwe, ou vwen de sendika wisk apre zeka fay fò, pi pa disparet. Mais il a suffoqué. Mm. La paysanne, est même genre, la paysanne haïtienne maintenant, elle est en voie de disparition. Yeah, parce que tout le monde vendait et achetait motocyclette. Voilà. Ça, oh. Elle est en voie de disparition. Papa, nous sommes oui. Le pays a sauté et il est Bon. Et pour cause sécurité, à qui sont pensés même Pour que tu aies des annonces macabres, qu'on tu faites. Bon, malheureusement, il fait plus vite que de quoi. Ah, on tu c'est à sa si printemps. Hein. Je ne c'est le dégât pour 4-5 ans, même bre, que nous sommes arrivés là en moins que ça. Je dit ça en août 2020. Question de sécurité, à, pour le président cadre jean ne pas n'y aucune force locale qui fait face à lui et qui a fait face à lui. Oui, mon Dieu papa, comment la police ne peut pas face à lui Tête chargé. Bon, qui sont pense qui a fait Parce que Abinadé l'a vu dans toute force derrière. Et c'est ça qui donne la part belle à l'international, qu'il faut que le président dominicain, Panama, Costa Rica, américain en hypocrite, vous voyez, DLI, de grande puissance. Alors, le même américain en hypocrite, là. On dit, oui, mais son démocrate et Biden, qui, qui est président, et puis bon, euh, il s'est ben, TPS, bien sûr. TPS, ça un plus ben, le combo à l'État américain. Il ne faut pas enseigner, non C'est un gros business, oui, est. Et puis il prend des cerveaux qu'il ne a pas de, cerveau, pa... pa... de un goût goutte pour le déformer, même chez le Canada. Hum, c'est pas blague nous frère. Où dit Biden c'est un hypocrite Expliquez-nous plus clair. Parce que nous connaissons les états unis qui sont démocrates et républicains. Et puis nous parlons parle de démocrate. Démocrate de hell. Compré-républicain, comparé-démocrate, c'est même mieux maintenant. Un républicain, un républicain qui trompe, sauf un avantage qu'on c'est que lui doubles. bas l'argent qu'il Au on regarde. C'est-à-dire que là, pour les Clinton, les Obama de l'Obama et les Biden, ce sont des hypocrites assassins. Ah bon C'est gros causé, oui. <laughs> nous prenons tout ça que bon. yo. Bon, pour qui ça aurait mes les républicains eux-mêmes C'est ou que nous, sont on Ça veut dire que nous sommes latrines. On n'a pas besoin de venir. Les gens que nous bien souhaité venir, c'est des blancs, j'ai blé, même j'avais. Ou même, on sont petit nègre, on n'a pas besoin. Comme les latres noirs, hispaniques, on est là. On sont fatras. Tant plus de clairs. Bon, on la fait on est comme ça. Kè mè mè fè an Obama kè fè le, le Clinton kè do Haiti pou fè sa ou vle. Jusk apè se si yo kèp dirije la ronde. Mm -hmm. Bon, mètenan, euh, mè pito sa. Avè kè eh, badè nan Obama kè te fè akwa le Clinton pou yo pi Haiti pou yo bò de zè kapab. E de voleur, dirije pe yon. Oh, je zi papa, ala tra kap ou a, a isye nou. Bon, ou di se yo ok kme te vole sa yo ? Ah, Dieu mon grand. Bon, moi, on va aider monsieur qui pourrait résoudre la crise-là? Qui sont pensés de ça? Et tout ça, concocture-là, c'est beaucoup même dans cela. Hum, en tout cas, merci mon lui. Bon, bon, posons une question. Qui sont pensés ça qui a changé pour haïtiens de prendre des destin en main? Hein? Qui sont pensés capable de? Faire? Bon, mon frère, ça tu sais, je n'ai pas de boule de cristal, mais tout ça me connaît. Si on peut vous voulez changer destin, c'est vous-même qui pouvez prendre en main. M en m en fait un coup Sylvain Salnav, dans l'histoire du pays, t'es tenté en bagaille. Les belles villes pour Et m'a répété ce mot d'Albert Camus. Et ce mot de Jean-Paul Sartre à tout haïtien captant. Ce C'est pas chez toi de révolter contre sa capacité, a passé. Hein. Mais qui ça va faire pour assumer le ça? Ah, frère, pa. pas, c'est -ce pas menti, non? N'est pas ici toujours à dénoncer. Je dénonce! Révolte! Je condamne! Ça seulement, y'a fait. Celle sous Twitter été radotée. Oh, y'a rien qui sait rien encore. On finit, non, frère? La révolte en elle-même, ce n'est pas elle-même qu'elle est noble. C'est ce qu'elle exige. Qui ça l'exige en termes de dos de soi? E te ko Jean-Paul Saté di ou dou se moun, e be ki koz ou identifi nan la vi ou e ko kabay vou boulie. Hmm, an m ko pran wè mè san pil neg. Neg hmm. pa bari sit fòm nou se skal yo vin fè ou nan dosi, se skal yo vin fè nan pospase se, se sab lan mete ou fè. Yo pa vin fè anye anye ankon ki gen rapò ansèm avèk peyi. Dans un pays, par un pays, c'est là où au finit de marée, on en vieux et malhonnête, et les ça, où tu as des marches Je ne suis pas haïtien je ne suis pas ici, je suis américain. Il faut faire des marches pour aller mettre dans la prison dans pays. Je ne suis pas haïtien je suis naturalisé. C'est croire l'histoire? En tout cas, d'ici, je dis, qui vivra, verra, mais qui mourra, caca. Frère, c'est ça, bien aimé, bienvenue. Republik Dekoke. Nou we go madame la depi mate ki an diable kab jure. Hey yo, bel blak maman. Ke pa sa di me? Sak fe ou la jounen jodi ya? Ban mti detay. Hey, pou chef pale yo, sak panon kitna pinan hey. vek jovenel yo. E hey, bayo, touti la don. Mande chef pale yo, pou e bom ete veni pou motren da pou nou pre jovenel, bayo hey, jovenel pap demisyone. A ah bon, jovenel ki fe sa. Oui. Jovenel la mech. Bon, kante ou pran le pou pas se pou al pran lan la. Bon, pou ki sa ou pan se jovenel, ta fon bagay kon sa. Li me dekou, li me donk, oh, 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 referandom la pou vin se dje. Se ti elbe, se ti elbe, jen ka soye, respitit moun na peya. A ah bon, mbat hm? yeah? kon sa nou, referandom nou. Hey, hey. A la detra ka, se lik touye jen famak jen gason yo, woy. Nan ka sa, sa ou deside fe mem se. Mba pase trop me a jovenel. E mbou chef la, mbou chef pale, mbou e bom les, yo mba vle, nèpon nou tout a pase sou yo. Bon kouraj madame, pase ambye, pase pase ou, ale sem. Bon, a ki sa ou bral fe de chou kaiza mem? Mwen jovnel mwen men. Men yon gen gwoza mwen. Kwa gong ni men. Ton kepe la boudam li gen gwoza. Yon kaot sou. E monsen. Mwen gen tout baga mwen itilize. Se pou yon foute mwen jovnel. Bon. Tale tale. Poko wali. Esi la ou rivan dan. Yon lon jel ba ou. Lesa. Sawap fe ave. Lesplik im. Mon jel. Adan. Tikal batikal. Madam. Kwa ton jwen tout baga yon sawap diya la? Moun kon manje moun? Ta respo atande? Pa ki te ote de koze sa nan bouchou? Ah, ouye, moun kon manje, moun pou joun manje mna. Ouye, oh, madame, a pa se yon entre avouye la, koman joun vnel manje ou la? Ebyen, eh zumbi ou ki la? <tus> a pa moun yon pa abye nan tete, me zami? Bon, ki sa wap fe la? Pasko ta sipoze nan peristil metou. Oui, sou revantikasyon, ouye la mwen men. Koman sou revantikasyon, joun moun kon fe yon la, ouye. Men ten ten an Hei, rete madame ou seri e eh? Non sa wap diyo la Bon si ou jwen jovmel, sa wap fave L'explikim Wap bak kou Ou dande vantan koupye ban tribinal Ba vre? Bon, yon e gwo sa mfan fran amel Sway wap wabal, sa wap fe Se dem agal, sway la mwa ou vivom Ou agal nou kak wap ap epwe batirem Fout yo w mwen chèk nan pou yat mwen chèk. Mwen kon fè gè w, mwen kon fè gè w, mwen kon fè gè w, mwen kon fè mwen chèk man nan, nou toutout avantre. Ebi yo vè mwen chèk veni la, nou toutout avantre. Ti resko api mali, pi fiti, pi frashi. A la traka papa, mwen yo ta manje vyan, fransese, mwen yo friyan. Fè espè, otande, kante yo pwase yo pral wè jo vnen la men. Mwen mè zon yo, e yo pwak gang. Tso kwa gong debi pep la vinde li po pati goun tsyab sou li yo perli yo akamonjel. Pon tsyab akamonjel jovnel, mge kaout yo, mge manchat, akamonjel. Po tsyab, vyen jovnel telman goun a bouch, mem zowa yo krasi. Dok, le yo tap gade imaj tout zo pye, tet krasi, brafon, se vyen jovnel ki te gou konsa. Negyo si yo te kapab manje pou pat kitan yeditou.

Kwa se sa byen eme jan kem te di nou, ebyen dosye kidnapin nan kontinye ap fe raje nan peyi da iti. Imagino pou bon ti moun l'ekol, yo kidnapet ti moun nan, ki sa ki pral base pou li, la okay, yo ke ou fin kidnapel, yo rentre nan vila yon san mak li, ebyen la la polis pral mene operasyon. Pou ke li kapab arrive, rekupere Timonza, e bie, padan operasyon, yo pral depose la pat, devine sou kyes sou yon polisye, yo pral depose la pat. E pa mi kidnapen yo, la polis ta pral depose la pat sou yon polisye. Bagaille la triste, bagaille la raide parce que actuellement là, Mango a volé, nous pas qu'on mal, nous pas de Ou ka saisir, ou ap dans la ria, ou à policier policiers, ou a une uniforme policière. En fait, ou pas qu'on bon, a pas s'il bon pa bo, parce que, là, vraiment, vraiment danger dans moment. Mais je ne pas, qui ça nous capable fait pep? Nou moon, jen, de faire en tant que peuple Nous pas capables équipe de cap toucher l'argent, qui ont des résidences. Et puis... Pour y'a mal nous comme ça. les au chef. Et puis c'est comme ça y'a traité nous en tant que monde. Y'a metté nous dans une situation zombifiée. Fait que c'est c'était Jovenel qui était problème. Et au même encore, y'a metté ensemble tous tout jeunes. Jovenel. Situation n'a toujours pas qu'à changer. haïtien. Qui ça nous décide de faire? Est-ce qu'ils a prétendu qu'ils n'a nous, ou bien on a marché Nou esplikem, eske nan prete tan pou yo kidnapen nou, ou bien nan mache sou kidnapen yo. Pa genye de lan mò, sou sel lan mò ki genye. Ki sak pase ki fe jounen jodi ya, nou tout ap trase kouri, tadike yo menm yo kontinye ap avanse bon yo sou nou. Nan tan pase yo, nou te gen la men Daichi. E nou kapabwe, eh? prezident sak sot pase ya la te pren desisyon pou fome la men Daichi. Komunote internasyonal ak o ekip glot, gwo boujwa politisyen, postityen te kampe, nan, wakage lame ak isopral metel kampe. Nan tout peyi serye, toujou goun lame ekip ou defon teritwa. Ki es kap defon teritwa nou? Bon ekip vole sa yo? Dime bien, eske se dal vole sa yo mwen ba? Se yo men kap defon peyi pou nou? Nou vann nan chobrel deja. Et nous tellement, là. même vous-même encore, utilisez-nous pour faire, pour créer instabilité, pour empêcher nous de vivre encore. Parce que si monsieur n'a pas amis, pas à nous Des... je... Mario... oui, qui... insan... de sortir. C'est petite malheureux avec malhérèse. Comprenez bien, oui, situation. Donc, les que qui là, mais non, pays, ils ne sont pas pas là, ne fait pas à gauche, il y a à là, ça pas là, ils faire. Et nous il immédiatement, go groupe, go institutions là, qui empêchait au volet, empêchait faire, pour empêcher au pou empêche fait ça dans le pays, eh bien, ils créer un climat, qui pouvait faire des autres le pays, pour prouver que c'est comme ça, qui fait bagaille au bac marcher. Et c'est comme ça, toujours fait. Président, ça a monté, de des décisions que président, ça a pris. Président, parler. Non, l'ing pa yo, parce que yo même yo tap vole, yo tap tout pis longtemps, eh bien, yo créé yon lot klima pou di, pou que ke président sa, pa kapre responsabilité l, et pi, président li même, po diab, li pa gase l'argent li pa t'conne politique, li pa rete pote bourre, go ekip bon chimpanze, ki toujou ap ve res gat, oui, les amis m'a kote tel, et tel se met pey, go ekip bon chimpanze, même si yo soti nan masse la tout qui condamne pou yore tak moun, pour y avoir des esclaves volontaires dans toute vie, yon, et bien, au même encore, ils commencer à faire des mouvements qui pourraient mettre pays à tête en bas encore. Frères avez ça bien aimé comprendre bien? Nous tecrassent la 7 pour nous former la police, mais nous pas de former sur aucune base. Et je ne à nous capable parce que. Anvan vi retoune ontre de polisye sa nan kidnapin. Anvan vi retoune ontre de polisye sa tenan vie bagay louche. Anvan vi retoune ontre de polisye sa tap fe anten pou bandi. Men se kwa l'histoire? Se kwa l'histoire, komprende biye? Donk, bagon kidnapin ki fet pou bagon polisye ki implike. Eske n ka ret kapap gade kon sa? Nan peyi, kote ge pep, Peuple qui responsable les conseils macha chani les ferme primati les ferme palais les ferme parlement les ferme toutes institutions que nous toutes bataille dans non parce que nous pas qu'à diriger si que mettez nous diriger nous là n'a pas n'a pas l'argent n'a bien passé petite nous à l'étranger c'est wash dans nou nou le nouille nous pas qu'on nous les wash dans soleil même font je m'arrête, tout me fermer tout bureau ça qui fait nous à l'aise là me retirer Kay nou gen yon, m bran pou m al dormi pase se lak sekurize. M kite kay pap, m ale lakay yo pase se lak gen sekurite, se lak gen eh, polis kap siveye, kap kontrole, lak m kone yo pap femay, m debake lakay yo m vin dormi tou. Lot semen se sa pou nou komanse fe. Debake lakay yo nal dormi. Relen nan, nan tet yo, feme peyi ananme yo, feme tout institisyon yo. Paske Mpa ka kompren, pou kit napi nap fe raj kon sa, nap foksyone. Nou pral l'eglise, pas se zenansiyal, nou pral l'eglise. Men mbliye si nap vim sou teya. Nou mbliye sa. E kote bagay la di freze se, pas saj sa ou papi jam montre nou. Men mbon diye gen l'ame wii. E gen l'ame ki boudè se fon ni. L'ame seleste la. Se pa pou san rezon gen l'ame. Pa gen yon ki fèt la, ou ki fèt pa azar. Men mnon la kreasyon te gen l'ame. Pep Israel la, te gwen la me. Dok, fok pe ya gwen la me ki kampe la da. Zan fote an de zot, pav le zot, zot, se si zot si la. Dat yo la, sou ekip ban hipokrit. Ensekiritan soti pou manje nou. Me yo la, wa samdou la, yo ap kare seple ap gade. Lo di, sa va, sa va. Epi ap met tetra ciklin sou li pou nou. Jounen jodi a se moman pou pose tet ou kesyon. Pou ki sa se moun nan klas mwayen nan ki toujou ap viktim ? Pou ki sa grotor yo pa jam vitim de insekurite? Moun ki responsab pe ya pa jam vitim de insekurite? Pou mbiye di, kwa mwen tan donen e asasin pa jam pesan? Se toujou men ban evan pi yo yo ye, yo nan san yo, dok sa, sa pa di yo, an ye? Pou ki sa yo kebe pe ya, yo fel demo so, sak an le ap itilize sak an ba? Pour qui ça, pour une sortie, pour une le manifester, son programme, les vignes, pour mouns qui n'a guétoyo, parce que, au connaît-le, au sortie, au pral manifester, y'a besoin d'un mille gouttes, un deux mille gouttes. Faut que ça changeait. Pour qui ça, dans l'école, yo nous, y'a, y'a, apprenons, nous, ça, que mouns, pour une, toujours, travail. Les professeurs, font cool, tout, leur pral travail, non entreprise. Mais, pas, jamais formé, pour que, ou, qu'a créé, propre entreprise, pas, ou. C'est quoi, l'histoire? Est-ce qu'elle Est que décide de faire pays? ki lè n apren destè nou an mè. Nou esplikem ki lè n apren destè nou an mè. Ou pa kadzim, ou pral apren medsine, ou pral apren, e, eh, e, eh, e, kama bay sa relankan, yo apren nan pil nan peyi da Haiti, jesyonè, wi. ekonomist, kama relankan, kontab, se pou al kontrole moun ne, nan maket moun, ki lè wap fe pou, fon retire l'espri travay, a moun retak moun nan nan la vi nou. Ça n'a pas fait. Parce que, gros série de moun, ne on met petit yon dans l'école. Petit la va, jamais passe. Parce que petit la déjà a gagné l'argent. Li gens sa contrôler qui est ce qu'a premier dans la classe là. immédiatement fini pour que li bo Pour le mettre au gérer business pour pour lui pour pou la fait gros somme d'argent. Et puis, quelques 45, 50. Kom etan donè son pouye, son vie pa isi tron, yo pral jè ton kontè ou jòs revoko. Paske yo, yo pa ki ton rive nan laj pou ke ou kapap pran retret, yo pral pe yon laj yo menm ko pa vin dravay. Hm. Yo fon jè ou getan revoko depi bien avan paske ou pa ka itin yo on merd ankon. Kompran miye situasyon, oui. Dok jounen jò di ya, li la li tan pou sispan dravay a moun. Sa wap ap pren jounen jodi, na ap pren otes, otelri pou nan l travay na na nan otel moun. Ki lè nan ap mette nan mayn ou fok moun prosede tout. E sa ki grav, lè gen manifestasyon pou ki sa se ti machin malere ki nan klas mwen nan kap fe efok kap batay pou louè sil te kapab leve nivoua pou lè te kapab travesse yon pasa selik boule nan l'aria. Pou ki sa lè gen manifestasyon se ti bizistria ki dechouk anvan. c'est même eux même nan qui fait ça fait ça parce que si on quitte ou avancer ou de nos niveau eh bien ou pral faire des élites économiques là les ça ou pas capable sur l'ordre les ça ou même tout capable sous table pour planifier ensemble ak et eux même qui très raciste yon kito, à yo pas jamais quito ta même côté ensemble ak bien ça ou fait des détruire pour que ou capable toujours être dans stade consommateur mais jamais investisseur comprenez bien oui c'est cette situation donc Pa gen de lambo, sou sel lambo ki geye. Si nou pa pran deste nou anme, ebyen, pita pitris pou nou, pita ka pitris. Donk, freze se bien eme, si nan pdi jen se avni, se avni peyi ya, an si se fan pale nan bouch, me an pose aksyon. Medan matmozel se mesye, ebyen, biyevini nan Haiti peyi spesyal. Ou kwa se rast, mesye wou, ki de moun franchman wap pose tet ou kesyon, ki sak nan tet yo. Matin là, Chouchou qui écrit, Gali Bounou, est là. Tichouchou, ça écrit, la belle jolie, bonjour. Comment tu vas, bébé? Je voudrais que tu sois mon ami parce que je me sens amoureux de toi. Même quand notre rencontre sera difficile à faire, mais rien n'était possible, oh là là. Notre amitié peut se faire en telle. Agonom, mbap di nou, jete an bras cheri Mwen reme ou, mwen senti mwen ta febou pou nou tremble Ta kou fey chou, telman mtap ki sa Mtap sou sel <laughs> hey! Alotra kava pa hmm? Men elas, debi mwen gade ou, rapide mwen bande Mwen senti mwen ta sou se Kama? Rito risou ta kou yon bwa siret Telman mwen tap Lan bel, ala tra kabou la ve kaiten. Chéri, pale avèm nan bebe, le an gason deklare li a mou re de ou, pa ge an ye ki ka empèche sa nan bebe. Fwazè sa bien eme, jom wè neg la plage dekidon la, mziket, ki kote neg sa e, fwa mal gade ki neg ka plage dekidon. <laughs> Ebyè, le mwote, mal gade ni me o amouè son neg ki kote, neg la se domen, mziket, oh la la, E siye wou... A bou! Jom konen ek se domen gwen men damou pou. Fransman baka kopren. Depi son aise ki debake nan peyi eh, ki pale espanyol, yo goun lan mou, wè sa mdou lan, wè damou kles nan koyo fransman. Se peyi sa wou damou plis, wè zè se. Pa manti nou? Depi ton peyi pale espanyol, se peyi ki damou. La se domen, bom di nou? Si ke negla ge problem a madame ni, Ton son ton de yon touye tèt li, lage tèt li nan lamè pon fòm. Bon, eske nèk sa ose, nèk ou pral fonjan pou alan na fave ou? Jamè! Nèk sa o telman damou, e damou, se de lamou sel may wap pale. Bon, mwen mè mou kone se fòm moun mye, soufòn papa mde zim, lè ou nèk e ap dim lirè mè m kon sa, ge kèk kèsyon pou m bozèl, ebyen, mwen ta pral bozèl kèsyon sa, esko ge te, ou ge kabri tak bef, pase mwen pap manjè lan mou an. Mwen pap manjè Lanmou pa ka fe ma avegle deje m kalè. M pa bezon lanmou pou m vive, e m man a manje moun vive. E kek bezon lanmou, m ou bezon manje pou vive. Si m pa manje, m mou a mouri. M ou le, le ou ne gote nan zoe ou, je tem, je tem, je tem, je tem, a, ah, a, ah, a, mi, je tem. Sa kwa l'istro? <laughs> a diye, m ou dene gza ou nou metre tka yi maman nou. Le m de si ou dene gla silge te kabri tbef, eske lge ti zo azo kap chante nan jadel. Pour ça s'amusent à des petits oiseaux à pcher dans le jardin, et ceci. Parce que malheureux malgré dernier niveau, à part j'aime que des petits oiseaux à pcher dans le jardin, parce que des petits oiseaux à passé ou acheter n'importe des oiseaux à tuer des oiseaux. Mais quand on a fait, on a fait, on a fait, on vend toi ça, nous là, on s'est mis bourgeois. Se pati bagay, pi ti zwazo se tuit-tuit, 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 tuit-tuit nan jaden, paske l gas se de manje pou l manje l bagay tan pou l tire, ou ashe de yon ti zwazo, e pi nan la kou dan de se kok-kok-dok-kok. Be, mou, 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 mou. Tan kanet gos! Kwenk-kwenk-kwenk-kwenk-kwenk. La, ou tan de son nan la kou, a. Gya fè la dan, hein. Ha-ha-ha. La gen bagay, mou nek chita la do telefon nabdoulren mou, damou, je pe, je pe, hein. Mta sou se, se kwa l'istro? Se kwa l'istro vreze se? Mwen jande la mou sa wke beyo pou nou. Sa pa interese m. Sa pa interese m. Bo lò fin moun lan mwen ki sa map manje. Nèk la di mi agonom, se normal pou model. Se si lgen te, se si lgen kabrit, se si lgen ti bev. Se <laughs> si lgen ti zoazon. Mwen nèk la ki lè pa gen bev, se ti bev selman lgen. Ou kwa se se zè dan la republik? Dok, nèk la pral di m kon sa. Mpa moun jade, pou ki sa ma pose l kèsyon sa? Mdi chèri, seman dem modosou kon plote ma yi, mpa se mba ka proun lan mwen, mba ka manje, mba ka fè ba yi sa, pou ma proun l ajan nan moun neg, epi mkon lot neg ka bom lan mwen, mpa ka foun bagay kon sa. Non, mba ka fèl. Sa ka bom manje ya, sa ka bom l ajan, se li pou mba yi plezi, se li pou mdamo, koun ya pou mdamo, vaka vo, sel mba ka sou se, epi lot tali men mla pre di di. Non, sa pa ka fèl treze se. Sa pap ka fet, di fre a monshe, al travay toujou, paske ou poko ge ase pou ge fom nan. Donk, si mal repon ni, pa ezite, kite komante pa ou sa ap fem plezi, anpil anpil. De tout fason, Se Haiti la republik de koken, ki vivra vera, me ki mura kakara. Se tout koto pase wap jwen koken, nan bagay yo. Mwen sou mersi paskot ap suyv avek atasyon. E mersi pou fidelite wak pasyansou. Mwen brale map kiton nan bral papabonje, paske se li menm sel ki kapab proteje yo. Ba w la vi ak la sante. Ret konekte pou yo wiken, rete yo wiken, se va demen si dieve. Mwen reme wapil, nan pamse fuko. Ou revoar. Chow chow.